Èske nou wè towo sa sou ekran? Depi maten, foto misye ap fè la une aktyalite, wi la, papa. Hein, wè, m te gentan ekri la. E m di nou m pral fè yon kout tèt nan plèn nan. Lè m di nou m pral chèche yon bagay, mèt la. Fò m t al chèche. Paske m pa ka nan voye monte. Fò m ale, m al chèche konnen sa k pase. Èske nou wè towo sa sou ekran? Bon. Sa k rive? Ban m ba nou enfòmasyon an pou m di nou sa bagay lan ye dirèkteman. Nou te ka konstate ke mwen te fè yon piblikasyon, mwen te di m pral fè yon kout tèt nan plèn nan, m ap chèche konnen kisa t genyen, kisa bagay lan ye. Gen yon responsab ki ekri m ki di m TT, m bezwen w trè enpòtan. Bon, misye pa yon nèg kòmsi ki pral di li bezwen TT san ke l pa gen anyen pou l di. Lucita Maria Valmy, merci. Epi, m rapidman retounen sou misye. Paske lè yon nèg pa renmen ekri w zagribay, depi l ekri w, ou vin, ou di se yon nèg enpòtan. Gon seri de polisye, lè yo ekri m se zagribay yo ekri m. Nèg k ap fè plis politik ke polis, m pa souvan reponn yo. M reponn yo lè m gen tan. Men gen polisye depi yo ekri m, m tou reponn. Men nèg sa yo pa janm nan zagribay yo menm. Se bon lò, se bon bay yo jere. Lè misye di l bezwen m trè enpòtan, epi m tcheke sou li pou m konnen sa k pase. Epi misye di m ke m ta renmen w ede m chèche vrè non chen mechan. Epi m te bliye non misye, men, alò m te bliye tout non an, men m di se Celestin, m di talè, m konn toujou di l, men m bliye, epi m al chèche. Epi lè m al chèche, m al tonbe la. Gade avè m sou ekran, moun ki sou YouTube ak Facebook, m pral montre n sa k pase. Efektivman, men non misye se Claudy Celestin, se vrè non misye. Misye makawon anpil, papa. Kote lapolis te jwenn foto sa? Misye rele Claudy Celestin alyas Chen Mechan. Epi, m di wi, men misye, sa se vrè non misye. Epi, mwen gen yon nòt ki vin jwenn mwen. Se yon nòt ki ekri 28 jen 2024, men se an espanyòl. Paske m wè l ekri República Dominicana, Interior y Policía. Epi, m ap gade ki sa bagay lan ye. Epi, m wè se yon sètifika ki pral ekstrade yon moun an Ayiti, k ap voye yon moun an Ayiti. Ok? Donk la m ap ba nou vrè enfòmasyon sa k pase a. Paske gen anpil voye monte, rezo sosyal yo, gen anpil bagay nèg di, etsetera. Mentnan, m di wi, misye se Claudy Celestin, alyas Chen Mechan. Donk se vrè non misye. Efektivman, nan nòt Dominikani ekri an, lapolis dominikèn, paske atansyon, se pa lapolis ayisyèn ki arete misye. Donk, men moun yo arete a. Èske misye se bandi? M pa konnen. M ap vin sou sa. Mentnan, yo ekri nan nòt lan, yo adrese ak Direksyon Jeneral Imigrasyon, yo prezante li nan lè, ki lè l te ye? 10 è 16, lè yo fè l lan, se jounen 28 jen 2024 la. Yes. Junio. Epi, yo ekri ladan l, paske sa k enterese m, m pa bezwen li tout, m pa gen tout panyòl sa. Men sa k enterese m nan, se sa l ye. Sa se m wè yo di, tèl bagay, tèl bagay, al la ciudadano haitiano de nombre desconocido por supuesto rasgos. Epi m wè yo di, Nombrado Claudy Celestin aka Chen Mechan. Ok. Kidonk, yo di nèg sa yo arete an, Yo pral voye misye retounen an Ayiti, misye non l se Claudy Celestin alyas Chen Mechan. Epi lè bagay sa rive nan mwen, m di bon, ou wè m te ekri sou Facebook, m di, kite m fon rive nan plenn nan, nan zòn Chen Mechan, paske si nouvèl sa ta yon bon nouvèl, se ta pi gwo nouvèl pou jounen an. Epi nou lage nèg mawon yo atè a pou n al chèche sa k pase. Premye bagay lan, gade, ann gade avè m, ann fè egzèsis la. Gade misye, gade byen, gade misye byen pou wè. Epi, gade kounye a avi de rechèch la ke lapolis te sèvi ak foto sa pou chen mechan. Men lapolis ou mechan tou wi. Si e sa ou pran pou misye ou mechan. Men misye toujou ap bare bouch la, genlè pa fin anfòm vre non. Lò, lè n gade 2 foto sa yo, nou wè gon lejè resanblans. M santi, paske lè w gade nèg yo, w santi gon ti resanblans. Gon ti resanblans. M pa konn si misye te gen pyès sou li, m pa konn si e pou resanblans la t fè yo sèlman di misye se Claudy e Celestin alyas Chen Mechan. Oubyen m pa konn si l te gen e sa k fè m te pale aprè m te di koensidans yo rele sa. Paske lè n gade premyè imaj lan avèk mayo wouj lan, misye sanble 2 moun. Li sanble chen an vre, li sanble ak Anèl Joseph. Sa k fè m pa di Anèl se paske se yon bagay resan. Men si w byen gade misye gen polisye k menm panse se Anèl Joseph. Men non li pa Anèl paske se yon foto resan kanmenm. Ok, se paske yo t ap chèche bagay. Si lapolis pataje sa de trè to, son foto resan, donk se pa Anèl Joseph, Anèl Joseph pa la ankò. Men nan foto avi de rechèch la, si w byen gade misye, ou wè ou santi yo gen ti resanblans. Yo, wè gade byen pou wè, yo gen ti resanblans. Kounye a, lè m chèche m ale, mwen menm lè m gade nèg yo, m di, ey, ta sanble se misye a 90 pousan. Jan m wè foto a. Epi m desann, m al chèche, m aktive nèg mawon yo atè a. Lè n rive n jwenn se pa misye. A, jounen m gaspiye monchè. An nou di, nou jounen m gaspiye, lè n rive n wè se pa misye. Okontrè, lè enfòmasyon ap pataje sou rezo a, nèg gentan di w chen mechan arete alòs ou konnen. Yo pa di ki chen mechan, yo di chen mechan. Se sa dominiken yo di, chen mechan. Misye nan baz li ap bwè tafya l ap ri, l ap pase n nan betiz. E sa t fè, wè, e sa t fè m di w wè mouvman sa a. Bon m di w, pale nan mikwo se yon egzèsis ki pa fasil jan n panse a. Men kòm tout moun ka pale nan mikwo yo pale. Men être journaliste d'enquêteur d'investigation li mande yon minimòm. Être journaliste responsable li mande yon minimòm. Sinon, anpil moun t ap pran nan kouri. Lè n al tcheke, epi nou wè se pa chen mechan. Se yon chen mechan bò katedral. Èske w tande menm madam Nerline Valcourt? Se pa chen mechan n konnen an. Se yon chen mechan bò katedral ki kenbe aktyalite a. Paske lè n voye tcheke, n ap tcheke pou n gade sa k pase, eben nou jwenn misye la, misye nan baz li. Misye pa gen anyen. Dayè, jan misye, m pral montre n jan misye ye pou lenstan. Misye pa t ap gen tan fè cheve l jan li fè l la a, donk se pa misye. E answit, lè n tcheke, pou jan misye ye pou kounya, nèg sa pa menm manke sanble ak chen mechan. Ok? Donk se pa foto misye. Okontrè, selon enfòmasyon n genyen, yè swa menm, vagabon t rele chen mechan, misye t ap ba yon ekip nèg presyon, paske sanble yo ta touye yon fanm ni, sanble se yon fanm k ap fè antèn pou nèg 400 mawozo yo. Medam yo vin frajil kounya papa. Medam yo frajil. Donk, misye la se pa t chen mechan. Bon m al montre nou kèlke imaj chen mechan pou lenstan. Pa bliye, sa se avi de rechèch lapolis li met dèyè misye. Men chen mechan kounya pa egzanp, sonje m te prezante n imaj sa deja, lòske misye abiye ak inifòm ke n te di inifòm bsap, men l pa fòseman bsap, e sa se yon inifòm ki plis sanble ak inifòm lame a, nouvo inifòm lame a, sa w ap gade sou misye la. Hein? Se misye t chen mechan. E sa t fè m te poze responsab la kèk kesyon tou, kòman l wè misye, kòman l wè men l, kòman l wè tout bagay misye, pou n asire n se te misye, bon, se pa chen mechan. Men vrè chen mechan sou ekran, gade misye. Misye toujou ap kache figi li, men nou konnen l deja, l trè koni. Men misye, sa se misye, se ankò misye. Wi, se chen mechan la. Misye, li kite dread la nan tèt li la, ou konprann? La, se chen mechan. Ok? Se misye ki sou ekran la, jan n ap gade an. Chen mechan ki sou ekran nou la. Yes, wi. Chen mechan ki la, bon m gade pou nou wè. Ki lòt imaj ankò? Wi, sa ankò chen mechan. E men nèg k ap bay tout pwoblèm nan plenn nan, e misye wi. Lè l sou ekran m nan la, moun ki sou YouTube ak Facebook, se misye ki chen mechan. Jan w ap gade l la, gade pil bag sa yo nan dwèt li, sa epi bag djab li, yo tout kwè nan bagay sa yo. Ou konprann? E sa e misye t kenbe foto a la k ap fè selfie, men k ap bare bouch la. Bouch la gwo nèg vre papa. Jan yo ap bare bouch lan. Donk sa se chen mechan e bon chen an ki la a. Donk nèg yo arete a se pa gen anyen pou ak chen mechan. Donk men misye ankò la, misye a bèl kostim ni byen bagay. Wè e chen an. E chen an t la ankò, rèd. Ou konprann sa m di w? E m pral tou pwofite montre nou de twa sòlda chen an. Sa vle towo sa rele frajil. Wa frajil paw nèg sa. E se bagay sa m t ap di avan yè, se pa diskriminasyon. Men, m pa konprann bagay sa. Mwen menm m rekonèt gen anpil moun serye ki gen dread, gen anpil moun serye ki gen tatou sou kò yo. Mwen menm tou natirèlman m pa renmen tatou. Men gen anpil moun ki gen tatou ki jis renmen l, ki ka mete yon siy, ki ka mete yon non sou po l, etsetera. Men malerezman, m remake majorite bandi kriminèl yo tout gen tatou sou po yo oubyen gen dread. Bon, malerezman. Malerezman, paske, ou wè m di malerezman, paske mwen m konnen gen anpil moun ki dread, ki rasta, ki byen saj, ki byen trankil. E, bon, pa egzanp, nou gen yon jèn la ki fèk diplome la an Frans. E kòman misye rele ankò? Misye chante tou. Misye yon dread li ye. Jean Jean Roosevelt pa dread, pa vre? Egzanp, sa vle di ke gen yon pakèt dread ki moun de byen, moun serye, moun pwòp. Gen nèg tout gen tatou sou kò yo ki pa gen anyen pou wè avèk vagabondaj. Men m pa konprann bagay sa. Ah. Eben ok. Donk misye rele frajil, li frajil vre papa. E bon frajil lan. E bon m gade gon lòt m ap tou montre n la, misye rele Ti Richard. Misye menm menm, li fin tonbe epi l retounen. Li retounen. Oh Letènèl. Wè, enjenyè, misye rele Bastia, wi, Bastia. Chango, Chango Bastia. Misye dread, misye nèg serye. Ok, m salye, bon, Bastia, m salye misye, felisitasyon frè. Pa egzanp, la gade misye ou wè la, bon, misye ki vin kite dread tou, wi, li gen dread kounye a tou, wi, ou wè tout kò l se tatou. Chèf gang kriminèl ki la, misye rele Ti Richard. Sòlda chen mechan, avan yè la l pran yon bal, moun panse, lè nou gentan fè demach pou n rive sou li nan lopital kote yo te mete l lan, e sa m ap di w, gang yo gen antèn. Pandan n ap fè demach alentèn, m pa pale sa nan mikwo non, n ap fè demach pou yo rive pran misye lopital lan, yo gentan enfòme kòman yo fè konnen. Kòman yo gentan fè konnen? Epi rapidman yo al deplase misye lopital lan, epi yo al avè l sou plèn nan, sou Bon Repo, yon lòt lopital. Misye rele Ti Richa. Kriminèl pase l pa gen, jan w ap gade l la, sòlda chen mechan. Gen 2 towo m tou ap montre n la tou. Men 2 nèg sa yo. E Ti Richa ankò t la. Nèg ki agoch la, Ti Richa, towo sa. Men pou nèg m gen pwoblèm avèk Gauthier a. Nou sonje misye? Nou pa t konn misye, men misye. Men pou nèg m gen pwoblèm avèk Gauthier a. Mwen menm, m dakò. M respekte travay Gauthier kòm yon bon polisye paske, bon, m p ap di bon, men kòm yon polisye vayan ki pa pè, se sa m te panse tou. Ok, paske misye lè l nan yon zòn, li pa dakò ke nèg pran zòn nan. Eben, towo sa k adwat la, misye te rele Ti Jid la. Kareman pou lapolis arete misye lotbò a pou Gauthier fè libere misye, bagay sa jiskaprezan ap manje kè m. Se misye ki la avèk Ti Richard. Ke Gauthier konnen nèg sa se sòlda chen mechan li ye. E yo libere misye. Bagay yo grav anpil. kite sa. Men peyi a difisil wi apa. Ayiti! Oh! Ayiti difisil. Ayiti difisil. Donk, lenfòmasyon oubyen rimè ki t ap kouri sou rezo a, m te wè kèk jounalis ki pataje l. Donk, pa gen anyen pou wè ak verite. Se pa chen mechan yo arete vre. Chen mechan toujou nan baz li. E m tou pwofite montre nou kèk sòlda chen mechan, pami yo Frajil, Ti Richard, Ti Jude, ki sou ekran ti koz ak TT an la. Yo rele n Theriel Thelus, gòj peyi a.